Bienvenue sur Channel Jeff Denis 56. Bonswa tout moun, salut, sa pral depan de lè wap gade video a e lè wap tande sa nou pral di an. Jodi a, nou pral pale de yon maladi nou konnen ki ap fè anpil aktyalite e anpil pale de li, se kowona viris. Nou konnen se yon maladi ki koze anpil dega. Jodi a nou vini pou nou pale de bilan oubyen nou kapab di efektif moun ki enfekte pa kowona viris. Pou nou presize sa nap di a, nou pral bay yon bilan ki genyen plis moun ki enfekte, se 23 avril 2020. Nou pral pale de ka konfime dans le monde. Dans le monde, nou genyen 2 578 930 moun ki enfekte nan kowonaviris. Donk, nou pote jodi a yon bilan ki genyen 23 avril 2020 an, konbyen moun nan mond lan ki enfekte. Nou genyen pou tout mond lan an jeneral, nou genyen 2 578 930 930 moun ki enfekte pa kowona viris. Konbyen moun ki mouri? Desè, n ap pale de desè, se moun ki mouri, nou genyen 178 096 moun ki mouri nan kowona viris e nou genyen tou 692 333 moun ki geri nan kowona viris. Donk, anpil, sitou anpil Ayisyen ap pran kowona viris la, y ap fè l fè blag, y ap di l se yon plezantri e li pa ko janm rive an Ayiti. Donk, jodi a, nou pote pou ou yon ti videyo kote nou pale w de kantite moun ki mouri nan kowona viris. N ap retounen pou ou ankò, kantite moun ki mouri nan kowona viris yo se 178 096 moun. Donk, nou genyen ka ki konfime, an jeneral, moun ki enfekte, se 2 578 930. Donk, nou prale trè rapid nan peyi Etazini, kote Donald Trump anonse yon sispansyon de 60 jou de lemisyon de kat de rezidans. Sa vle di, yon moun ki gen pou al fè demann Etazini oubyen pou ka fil pou yon moun, donk, ou pap kapab paske lage yon sispansyon de 60 jou de pou kat bay la. Donk nou pral pale trè rapid de yon peyi nou konnen ki anpil pale de li, se Berlinwa, Berlinois. Yo di Berlinwa, tout moun, prezidan pran yon arè, sòti yon arè kote tout moun ap pote sa nou rele kach nen an 27 avril. Sa vle di peyi sa pat gen moun, moun yo pat janm mete kach nen. Donk nou pral pale de peyi Afrik, lè nou di kontinan Afrik la, n ap pran yon peyi ki se Lafrik di Sid, anonse ki sa nou rele yon sovtaj de Lafrik di Sid ki kontribiye yon sòm de 26 milya de dola pou yo fè fas avèk kowonaviris la, kote yo pa mande sipò lòt peyi etranje yo. Donk nou pral pase pou Larabi Sawoudit, Larabi Sawoudit menm ki mete sa nou rele yon kouvrefe pou evite genyen plis katastwòf. Donk, n ap di sa sitou pou moun ki an Ayiti yo, kowonaviris pa yon jwèt mezanmi, se toujou pwoteje tèt nou, lave men nou, evite pou nou pa rete nan foul, pou nou pa atrape kowonaviris. Donk, se te bilan moun ki enfekte dan lemonn 23 avril 2020 an, kote nou genyen 2 578 000 moun, 2 578 930 moun ki enfekte. Genyen desè menm, lè nou pale de desè se moun ki mouri, genyen 178 096 moun ki geri. Epi genyen 692 000 moun ki geri nan kowona viris. Donk pa bliye ou sou chanèl la ki se Jeff Denis 56, pa bliye abòne pou w ka genyen plis enfòmasyon. Donk tchaw, toujou lave men nou, pwoteje tèt nou, evite rete nan foul.